Jan Nanou te konn ap di konsa wi, piga m soti, kounye a, men depi maten m chita la, m pa janm wè l, m pa konn kote l ale, papa m menm m pa wè l, bèlmè m nan menm m pa konn kote l bay. Oh! Mia! Oh! Papa! Bonswa. Sa w gen ou chita depi devan lòt bò a m tande se gwonde w ap gwonde. M pa, papa, depi maten m chita la pou kont mwen, m pa wè okenn moun la non. Pran chèz mwen, pran chèz mwen, pran chèz mwen pita, pran chèz, pran chèz mwen. Mèsi papa. Sa vle di. Kounye a pita wè senti sa si se li k ap ban pwoblèm. Sa vle di Nanou pa janm vini. Depi lòtrejou, li pa vini tcheke dyab la. Dyab la manke fè travay yo mache. Baba, kòb manke antre nan bandi a. Ou wè menm ti bèf la pa tiye pou ou, paske pa gen lajan. Baba, e ou menm masonnen la? Kiyès sa? Se mwen wi, papa. Ah, kote bèf mwen an, pitit mwen? Manke gen kòb, manke gen travay, moun pa vini. Ah, pitit mwen, se pa fòt mwen non, se fòt ou wi, pitit mwen. Kisa m fè ki mal ki koz bagay yo deranje? Se pa fòt mwen non, pitit mwen, se fòt ou. Fè ki mal, papa, pou ranje bagay yo? Ah, se bèf la pou pote ban m wi. Pa gen lajan, voye moun. Travay manke fèt nan badi a. Paske angajman m yo pou kò fèt. Men bon, manke granmoun. Li pa manke granmoun non, pitit mwen. Si w di m manke granmoun, ou ka pase wi. Han, m konn sa. Enben m pral nan lari a, kenenpòt sa k pase, l ap pase. Ou p ap deplase la si w pa ban m anyen non, pitit mwen. Enben kòm se tout ou jwenn m te pote pou ou la, w ap mezire w. Vin avè l. Paske pa gen kòb pou bèf la. M pral pran lari a sou mwen wi. Nenpòt sa k pase sou kont ou. Ok pitit mwen. Nenpòt wout ou fè m ansanm avè w, m ap akonpanye. Gad on demwazèl tonton m gen depi maten li soti, li pa janm vini epi sèl ban m dan di, ni l pa t konn nan soti non. Kounye a li dwe jwenn kèk jenn gason k ap pale avè l dwa tout jounen li nan lari. Mezanmi, on moun ap viv nan yon kote la, se bandi tousèl epi si m pa mete m nan sans sa yo la, se vòlè k ap fin fouye m la oubyen yo te fè m vann ti bagay mwen bòkò, voye vye bagay sou mwen. Lè w wè m gade la, mwen, lè m rive la, m gen pou m chita ak ti medam yo, pou m esplike yo kòman lavi a ye, ki fè w wè m mete nan sans sa la, pou yo pa konnen vrèman kòman lavi a ye. Mezanmi, kote tonton m depi maten li sòti li pa janm vini, men matant mwen sòti li pa janm vini, depi maten m chita la pou kò m, m byen sonje tonton m wi. Depi maten nou soti la. Nou rive la. Mezanmi, kote nou? Kote timoun yo? Men nou wi tonton. Vin ouvè pou mwen andidan an. Oh tonton, depi maten w sòti. Andidan an, ou konnen. M te fè lari a la, m bay koton moun. Travay la, e kounye a m oblije ap vini, m pa t wè konpè a. E kote lòt timoun yo? Bon, tonton depi maten m wè, m wè. Ede mwen chita, pitan mwen bon m konnen vye do a ap touye mwen. Kote medam? Depi maten limena w la sòti m pa janm wè l. Depi maten. Oh bon, kouman w ap di pitan mwen limena konsa pitit? Depi kilè li sòti la? Depi maten l sòti wi, depi lè l sòti a li sòti, m pa konn kote l ale. E kote madanm nan? Ni li menm tou yo sòti. Yo sòti ansanm oubyen yonn sòti kite lòt? Limena w la te sòti avan, apre sa madanm ou te sòti, m pa konn kote yo ale. Men pitan mwen se nou 2 jèn ki nan kay la fò w di m kòman bagay yo ye nan kay la si te kisa l ap soti al fè wi paske gen de lè m konn wè nou ap sot ansanm. Mwen menm tonton ki konn soti ansanm avèl bon lap banm dan di epi m ta pral sot ansanm avèl e lè nan anndan kay la wi l banm bon jan. Pandan w la, li ban m bon jan, lè w soti menm kou l voye sou mwen wi. Bon pitan mwen, bon chak lè lè m la m wè n ap jwe byen pwòp, n ap pran plezi ansanm. Kouman i fè ou di m y ap voye kou sou ou a? Enben m fò m mete kontwòl sou bagay sa wi. Paske m konnen se pwoblèm ki poze nou anndan kay la ansanm, li pa ka nan fè tout bagay ansanm ak ou. Se lè w la l ban m bon jan, depi w pa la deja, m pa konn, m pa konnen menm, m pa konn èske se kon m ret ansanm avè l la oubyen. Enben, pitan, m ap pral mete yon veyatif sou sa. M ap fè kòmsi m soti yon jou, m ap pase kondisyon ak ou, m ap fè kòmsi m soti pou m wè kouman l ap viv ak ou nan kay la. Epi pou m kenbe sa, pou m ka mete l nan wòl la, tande. Bon, pitan, avanse la pou m fè ti pale ansanm ak ou. Ki wout m ap mache la? Mesye o, gad yon ti peyi se Ayiti. Pou dat m ap mache la, m santi m bouke. Sa m ta fè la? Bon, pa gen travay, peyi a di, tout bagay chè. M pa konn kisa m ta fè. Bon, kòm depi lè m fèt, se yon vye zam ki nan men m, m genlè ap lage kò m nan lari a. Paske se sa jèn yo fè sèlman. Banm poze m la toujou, m ap tann ou. Mesye, pou yon katye yon moun ap viv ladan l konsa, ou tande se mizè malere malere k ap viv ladan l. Pè Doba, pè Zaza, katye a se malere k ap viv ladan l. E ni yo gen bèl kay y ap viv. M pa konprann kòman malere sa ye. M pa konprann ditou. Lavi sa fòkè vre. Depi w wè yo mete mizè malere, se yo menm ki gen kòb. Bay lakay mwen. Nan lari a m ye, ou konnen lari a se pou leta l ye. Nan lari yo ye, nan lari a kisa? Kòman sa? Enben w ap bat mwen? Kòman sa? Kòman si m ap bat ou a? Kòman si m ap bat ou a? Ou pa konn lari a frajil? Yo vye. Poukisa? Ajenou. Kouche! Kouche! Oh, kisa m fè? Kouche! Yo, ou gen de chwa. W ap tande m? M ap tande wi. Ou gen de chwa. Swa w mouri oubyen w asepte mari m. Kòman mari a? Ou pa konn sa k mari a? Kounye a kilè l pral rantre la? Mwen pa mwen pa ka nan bagay sa non mwen menm mwen lè m pral sot sot an m dwe paske mwen m pap rete la pou kont. Gade piten pa dekouraje, pa dekouraje. Ou wè gade kijan ti figi w fre, gade kijan w fre. Menm yè ou tande m di w se moun tande se malere nou ye. Ou konnen se zès la nou fè konsa, lari a plen vòlè ladann, pou yo pa kase kò nou, pou yo pa pran ti lajan nou wi. Men menm si sa papa, fò pa son lòd nan sa. Nan nou pa kap soti la chak jou lap kopye sou bèlmè m. M pa pral pale ak li piten, m pa pale ak li. Ti gason la pale nan lari a. M pa pral pale ak li. Mwen pral sot sot m tou m pa konnen mwen m pap rete la. Enben pito w pa ka soti kite m nan la bon m deja nan. Enben nan nou ki pi gran nan nou nap mache sa vle di mwen m ki pi piti a mwen pral rete la pou kont mwen. Non m pap kite w soti non. Nanou ni vòlè a konfyans la li soti. Ou konprann? Men Wilou deja la m la ansanm ak ou si m bezwen ti djo se ou ki pou pran l pou mwen pitan wè madanm nan pa la se anwo pwen konsole w tande pitan wè. Enben ok papa m konprann ou men pa men fò pale Nanou paske pwochèn fwa m pap rete la pou kont mwen non. M ap pale pitan m ap pale m ap pale pou tande. M swete w fè sa. Ok m ap soti deyò a pou m bay yon baton tande. Enben ok papa fò w fè sa wè lè ou pa bat Nanou li pap rete m byen paske depi maten m soti m rete la pou kont mwen. Ok pitan. Menm manje m pa manje depi maten menm ti bouch m rete li blanch. Non m ap vini pitan ou tande. Enben ok. Li renmen papa l wi. Mwen m pa ka nan bagay sa non mwen menm chak jou tifi ap soti kite m la pou kont mwen sa m ye zonbi m ye m pa ka nan bagay sa mwen menm. M gen madanm mwen deja. Ki bagay ou gen madanm ou deja? Leve de men anlè pou m ba w prensip la. M ap leve kanpe nèt. Oh! Men di mwen non. Ok, m pral pale avè w. Ou asepte? Wi, m asepte. Ou kwè w asepte? Wi. M pa nan kaka avè w non baz. M asepte. Ok, m pral pale avè w. Ou wè sa? M ap koute. Li k ban m manje. Li k ban m bwè. Li k peye kay mwen. Li k abiye m. Nan ki fason? Nan ki fason l fè sa? egziste. Nan ki fason l fè sa? Wi. M pral di w nan ki fason. Si w asepte mari m vre, ou wè sa? Se avè l m brase lari a. Vrèman? Wi, se jan w tande l la. M pral di w. Premyeman, m pral ba w youn. Tout sa m di w fè avè l pou w fè l. M pral moutre w kòman pou w tire. M fè bagay sa yo, m pa konn kote bagay sa yo w ap di mwen la. Ou pa konn fè bagay sa yo? Ebyen, se mwen ki pral esplike w. Se mwen ki pral ba w metòd yo. M ap ba w youn. Premyeman, m ap moutre w jan pou kenbe l, kòman pou fonksyone avè l, kòman pou tire. E anplis, si w ta gen malè pou trèt mwen, m pa kache di w. Wè fanmi w, masketi k ap leve nan fanmi w. Tèt chaje. Enben oke m asèpte, men se pa yon bagay m t ap vle fè, pase lavi m koute chè. Lavi m koute chè, m pa te vle pou tiye m. M asèpte avèk sa w di a. M asèpte mari w, men ak kondisyon, m pa ka fè nenpòt bagay. Paran m pa dakò bagay sa yo. M byen konnen, m byen kote w di vi w enpòtan. Epitou, ki bagay paran w ap di m nan? Ou wè paran sa, pandan w avè m, mete l yon bò. Ou wè kounya la, se afè pa m ou pral jere. Tout sa m di w fè, se fè l. Oke? Tout sa m di w fè, se fè l. Epitou, nou pral kòmanse travay. Nou pral kòmanse mete w sou travay. Epitou, fason w kanpe a tou, fò w chanje estil ou wi. Paske. Kòm tou, m ap jere tout bagay, ok? M ap jere tout bagay. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Bon, se fason m leve. Depi m nan men w, depi m nan baz, m ap vin aranje m. Lè ou mete yon moun lekòl, moun nan ap konnen leson l. Ou konprann? M asèpte. Ebyen ok. Sa w panse n ap tou fè règ ansanm? Pa gen pwoblèm monchè. Kòman pou m rele w menm? Kòman pou w rele m? Ou bezwen konn kijan pou rele m? W ap rele m chèf. Chèf. Ok, pa gen pwoblèm. M swete w malad. E poukisa w sere zam nan? Ou m alèz ansanm avè l. Li ka nan men m. Mwen fè w konfyans baz. Tou mache.